Yeah. So, le fait ke m te gentan fè yon bagay ki petèt pou misye ki te rive sou li, Yeah, so. Men èske pa gen okenn pwoblèm lè w ap jwenn Baky pou l te di w ke ou te nan kolòn Roody? Non. E pa gen okenn bagay sa yo? Ou konn depi kilè m, sorry, ou konn depi kilè m zanmi a Baky, m zanmi a Baky depi lè Baky soti mizik ki rele Paske m se Ayisyen. Ah ok, bagay lontan. Yeah. Ah wi, wi, wi. Non men Kenny, èske lè w te avèk Roody pa t gen okenn, ou te toujou ap pale avèk Baky nòmalman, pa t gen okenn pwoblèm? Tout tan men m te avèk yon limit. Yeah. Yon seri de bagay kòmsi m sonje yon lè Baky te soti yon mizik epi m poste l sou IG m, epi staff la te di ke m retire l sou IG la. Yo te fè w retire l? Yeah, m te oblije retire l. Paske w te sou kontra? Yeah. Ok. Kenny, èske tout mizik ou yo se tèks ou nòmalman ou annik ekri mizik ou yo? Yeah, yeah. Men èske, ok. Pati pa Baky a ou ki ekri l pou li tou? Non, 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 Baky, Baky, Baky son. Baky kraze mizik sa menm. Baky, paske Baky nan fè frisson m la. Ou ladann tou Kenny? Non, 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 non. Lè Jezi vini ou pa jije l? Non, nou poko janm fè bagay sa yo. Sa non Kenny pa di bagay sa. Li pa ekri nan figi w tou, li pa ekri nan figi w. Kenny pa di bagay sa. M serye. Bon, bon, m ap pale yon pakèt gason la, mesye. Come on. Non men gen moun k ap gade la tou. Wi, men, men sa t ap pase. Èske ou poko janm fè defi bo? Non. Epi w ap di atchoubit avèk mechanste. Mesye oh! Non, m poko janm fè sa. Kenny, sa m anvi konnen menn, gon pakèt moun k ap pale nan lari a, men m vle pou tout bagay klarifye. Paske gen moun ki panse ke Kenny te kite Roody Roodboy, e moun yo di ke Roody avèk talan l, yon ti jan te anpeche Kenny parèt, e swa Kenny te anvi fè albòm pa l, te toujou gon ti reta, paske Roody, ann di an un mot, Roody se li menm ki ann di k ap jere GBMI. Se pou li li ye. Èske se pa rezon sa yo ki koz Kenny te chwazi ale? Non, pa ditou. Kontra just fini w ale. Se te yon kontra ki te siyen pou 1 an edmi, epi yo te vle renouvle kontra a pou 3 zan. So m te di. Ann pale pi fò, Kenny, ann pale pi fò. Non, m te di yo ke nan 3 zan, nan 1 an edmi an. Talè, talè, Kenny. Moun yo di gon mizik k ap jwe anba. Gon mizik k ap jwe pa anba. Gade, gade pou wè. Gon mizik k ap jwe pa anba, gade si e pa chanèl la k louvri. Ou desann chanèl la. Èske l nòmal kounya? Èske moun yo, èske l bon kounya? Èske l bon kounya? Delva, Delva Cash k ap rele la, èske se sa k ap fèt la vre? M pa konnen. Wi, wi. Èske l bon kounya la? Eseye rele James Giroux pou nou tou. Ok, li bon, li bon. Radyo a te monte, radyo a pa jwe ankò. Ok, li bon, li bon. Ok, kounya ba moun yo volim moun yo bezwen volim. Moun yo, e Kenny pa pale fò wi. Kenny, e lakay ou ye la, e lakay ou ye la wi. Non, m pale fò, m pale fò. Yeah, ok. E ou di m se kontra ki just fini w ale. Yeah, m ale, epi yo te bezwen pou m renouvle kontra a pou 3 zan. M te di, sa m fè nan 1 an edmi an, pou mwen menm li pa sifi. So, ban mwen 1 an ankò, si nan 1 an gon ti amelyorasyon, m ap pran lòt 2 zan. Yo di non, se 3 zan pou m pran yon sèl kou. M di ok. Ah wi, ok. Kounye a m konprann. Men gen yon pakèt moun k ap pale, moun yo di ke gon fanm ki New York e. Non, non, pa gen bagay konsa. Non men. Sa e t ap dènye bagay. Ok, yo di te gon fanm, epi gen moun ki fè konnen ke w te jwenn yon pi gwo òf. E gon gwo moun, m pa konnen, yon gwo moun ki te ofri Kenny yon kantite kòb e pou l te pwodui. Non, pa gen bagay konsa. Se aprè lè m kite, te gon pakèt òf, gwo pwomotè, m ka di, ki te kontakte m, but m pa t vle pran angajman an paske m te vle kòmsi clean bagay mwen anvan pou m konnen si pou m siyen yon lòt papye ankò. Èske Kenny te alèz anndan GBMI? Wi, nou te alèz. Of course nou te alèz. Ou fè Roody ènmi a lè aktyèl? M pa fè pèsòn ènmi. M pa konn fè pèsòn ènmi. Men nou pa pale. Non, nou pa pale. Youn ap tire pwen sou lòt tou? Non, non, nou pa fè bagay sa. Ay, kounya mwen fè pou lòt la vin voye pwen sou Roody la. E. E paske l ap teke m. Non, fòk ou ka voye pwen. E pa voye pwen men. Non, fòk ou ka fè, fòk ou ka poze yon kesyon de bonn fason pale, pa sa ke li voye pwen, se yon atis. E ki PG, PG, m pa konn si w ap. Kesyon, bon m poze. N ap pral fè moun yo rele Kenny tou. Wi, wi, wi. E, anfèt, e, sa, kesyon m pral poze Kenny an, se ke, anfèt, m ta ka di w ou poze l li. Men gon bagay nan peyi Dayiti, sa fè ke lè mwen menm lè m ap pale, m pran san m, m pran tan m pou m rantre nan detay la, pou m rive kote m vle rive a. Ayisyen, yo pa bezwen konnen ni tèt, ni pye, mitan, yo pa bezwen konnen, epi yo tranche. Yo tranche. E sesi, lè y ap tranche a, atis la, se pou yo, se kòmsi yo di sa yo vle. E fòk jisteman, lè ou menm antank animatè ou jwenn atis la, ou eseye klarifye l pou yo. Malerezman, paske ou pa ta gen pou rantre nan sa a, paske si w ap pran tan w, Abens, w ap reponn moun sou Facebook oubyen moun sou live, moun bagay, donk ou just fou. Sa k te vin jwenn mwen menm, sa k te vin jwenn mwen se te, men kisa l te ye. Lè m tande Kenny pa avèk Roody ankò, premyèman m etone, premyèman m te etone, e sa k vin jwenn mwen se te Kenny ale kite Roody paske Kenny bezwen espas pa l, Kenny bezwen Kenny en un mot. Kenny pa la pou l, m ta ka di w, ap double Roody Roodboy. Lè Roody Roodboy ap lage verse li, si jisteman nan chante a ou nan mizik lan Kenny pa gen verse pa l, li oblije poze. Men Kenny li menm li te vle, se sa k fè talè a la, gen yon bagay Kenny di m al konprann li, Kenny di li jwenn plis freedom pandan l pou kont li an. Sa Kenny, demanti l pou nou paske ou konnen nòmalman antank atis, lè w bay pèp ayisyen an ou menm ou vin pa pou ou ankò menm ditou, ou vin pou pèp ayisyen an e m pap ba w manti, yo pale yo di sa yo vle. Èske se paske ou pat jwenn espas vre pou te fè moun yo wè kiyès ki Kenny tout bon vre a ki fè w te di bon, bon m fon kraze kite sa, chak moun fè wout yo epi lavi kontinye? Non, m pa t panse l te sa egzakteman paske m sot di talè a ke yo te ofri m 3 zan, m di m ap pran 1 an. Si m wè yon ti amelyorasyon nan 1 an an, m ap pran lòt 2 zan an. So m pa t kwè se te pwoblèm nan sa. Kenny, PJ Laboss, men la, PJ Laboss, n ap salye, ki di w mwen gen yon kesyon wi, mande Kenny ki pi gwo jès negatif Roody te fè l ki ba l plis fòs? PJ Laboss. M kwè w konn PJ Laboss. Ou konn PJ Laboss? M kwè sa, m kwè sa. Wi, PJ. M pa kwè te gen pyès, kòmsi, m pa ka repwoche misye pou anyen ditou. M pa gen pyès repwòch. Menm, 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 menm. Men èske sa ka rive ou chante yon lòt mizik a misye ankò, a Roody? Enben, nou pa janm konnen, man. It's business. Anpil moun ta renmen wè sa. Petèt li gen dwa pa chwazi fè l, men anpil moun ta renmen wè sa. Men èske Kenny prè pou yon featuring si gon moun ki prè pou fè l? Business. Yeah. Yeah. Ok, Kenny, ou sou, m gen 4 mizik la, m pa konnen èske gon album k ap prepare. Yeah. Se an septanm si Dye vle, m di l tout kote. A vle di. Gen anpil moun ki di, oh, gen anpil moun bay dat. Non, m pa pè bay dat. An septanm? Yeah. Ok, men album sa ou sanse fini, si w ap fè l an septanm la, tout bagay prèske fini. Wi, mizik nou, nou fè mizik nou rapid rapid. So, ebyen, yeah. Ok, l ap gen konbyen mizik sou li Kenny? 11 mizik. Avèk ki lebèl? Ki lebèl ki siyen Kenny aktyèlman la? Nou pa gen lebèl, nou gen yon staff ke nou kreye nou menm, ki rele Dope Music for Life, so. Men sa vle di pa gen okenn, si yon lebèl ta rele w kounye a la, li ap fasil pou siyen. Ou dwe ap travay avèk tèt ou. M ap travay ak tèt mwen, m ap travay ak staff mwen. Ok, èske Kenny travay toujou avèk Aspen? Wi. Se Aspen ki fè beat sa. Ok, beat avèk Baky an. Baky an, yeah. Ok, poukisa pou l pa travay Aspen? Men èske Roody te pran gwo li pa peye w? Non, pa di bagay konsa mesye. Ey depi mò rive kalo chèf ou. Banm di, banm di, banm banm e Aswad. Mwen menm, mwen menm, mwen m pa gen pwoblèm avèk kesyon yo men gon bagay m pral, m pral, m pral, m pral mande nou, m pral mande nou. E se pa ke anfèt tout kesyon n ap poze yo la se sûr ke gen anpil moun nan lari an ki ta renmen konnen yo, sèt, m pa gen pwoblèm. E si yo vle tou, y ap konnen l tou, Aswad. Men se pa ke sa n ap fè a la oubyen kesyon n ap poze yo la yo pa bon non. Men m ta renmen kòmsi rete, rete wi men m ta renmen n plis panche sou Kenny. M ta renmen n panche sou Kenny. Paske banm di w, m dakò avè w wi frè m, tande frè m, m dakò wi men. Wi non men, tande banm di w. Gade sa yon moun di. Moun nan di Roody te delete video mizik pa ka ranplase w la. We don't care. Non men fok moun yo konnen ke se manti, fok yo konnen eske se vre. Zanmi m, Atsquad, tande banm di w small. Mwen menm, Atsquad, sa map di a la li pa angaje ni ou menm ni rasta ni pèsonn moun. Mwen menm map di l tou kareman. Fanatik yo oubyen nan. E yo kreye pwoblèm yo. Talè m pral di w sa. Kèk grenn nan fanatik, m pa ka di fanatik yo. Lè w wè dèyè Facebook yo yo fò, dèyè Twitter yo fò, dèyè Instagram yo fò. Epi kou atis la li menm li fè album li yon grenn pa vin achte l. Mwen mwen menm mwen just roll. M pa ladan l. Lè n ap poze kesyon, fine pou n konnen. Fine pou n konnen. Ok? Paske pa gen, fò m di l jan m anvi di l la. Pa gen yon merd y ap regle vre. Pa gon merd ap regle. Mwen m pap met dlo nan bouch mwen pou yo menm ditou. Paske m pran anpil egzanp e m pran egzanp paw la tou Atsquad. Fanatik yo toujou bezwen konnen. Yo toujou di se atis pa yo yo renmen l. Men lè atis la fè yon album tonnè boule m, album sa pa ka, m pa ka sa l vann nan wi, pa ka peye kay li. Pa ka peye kay li. Epi yo toujou bezwen konnen. I don't care, m pa bezwen konn sa nèg ap di, ke nèg pran live, radòt. Men bagay la li gon dezòmè li gon jan pou l ye. Li gon jan pou l ye dezòmè. Ok n ap pale ok li te a dwat a Roody, ke li te a goch a Roody, te li te sesi te la, te sesi te la men kòm tout bòl. Men li sot di l talè a la a, li sot di konsa ke l kòmanse, ou konprann li kòmanse l gen mizik. Li kòmanse l gen mizik deja. Men mwen m di w nati la te fè ke 2 nèg yo menm yo rankontre ok epi youn kite lòt. Men mwen m di w Paul, men Kenny pat vini pou l te rete a pèpètite avèk Roody tou. Fò l te fè wout pa l. Fòk Kenny fè wout pa l. Poukisa fanatik yo ap plenyen? Sa yo pa plenyen pou gwoup Mikaben ki te kraze a? Sa yo pa goumen pou Zenglen ki fè bò pa l ki bagay Art Squad? Yo vle konnen sèt. Men fè m plezi a granmoun. Panche sou Kenny paske se yon atis ki fò amò. Se yon atis ki fò amò. E de fèt, moun mwen di sa yo ki ta fache, sèl repons ou ta ban mwen. Fè yon foto avèk grenn albòm Kenny an lè l fè l, di men nan figi w, PG. Lè sa a mwen menm m ap santi repons la. Men la chak jou Bondye rete, tout moun ap kritike. Tout moun ap kritike. Kenny ta parèt la jodi a la, l ta tonbe. Moun ou wè k ap poze kesyon an, menm li menm k ap di, a m te wè sa pou li, salòp sa. Menm yo menm nan. Menm yo menm k ap fè l. Sèl repons pou nèg ban m la, Kenny ap soti albòm li an septanm, fè foto a voye, di m tout betiz ki egziste. Men m konnen kòb la rantre nan pòch Kenny. Li anòmal pou nou tout, m ta ka di pousantaj la, sa k plis lan se jenès. E Roody, m ta ka di, e Kenny ap fè sa l gen pou l fè a la, epi pou l pa ka eklate. Li pa nòmal. Non men Kenny gentan gen plas li la. Kenny gen plas li pami les meilleurs e ou ka wè l sou entènèt, ou ka wè l anba live la tou e pa gon moun ki di anyen de négatif de Kenny. Sèlman gen moun ki renmen zen, ki toujou vle konnen e kòman atis la fonksyone. Paske pa bliye te gon vrèman yon trè bèl duo, yon trè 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 bèl duo ant Kenny avèk Roody Roodboy ke tout moun ta reve genyen, ta toujou reve genyen. Chak fwa lè moun yo atis yo separe sa toujou deranje yon kantite moun. Se vre ke moun yo pa ankourajan ditou e nan sans pou m ta di w lè atis la fè wout pa l pou yo aksepte avè l. Paske Kenny di l klè, Kenny di l e pa pwoblèm ki te genyen se kontra, kontra m ka rive e ke m ka chwazi pa siyen ankò. Men Kenny ann tounen sou albòm lan e ou di m ap gen 11 mizik sou albòm lan. Èske ap gen anpil feat sou li menn? Non, nou kanpe la, m kwè ke nou kanpe la. Paske nou gentan gen 3 feat sou li deja, nou gentan gen Baky, se sûr ke mizik ke m fè avèk Roody ap sou li. Epi Stone Boy, Stone Boy, Stone Boy Ghanéen an. Yeah, mizik sa bon anpil. Yeah, so nou gen pou nou fè videyo a tou, m fèk sot pale a misye la, li di fò nou choute videyo a. Yeah, m kwè se, m kwè se. Kote kontra, kòman sa, èske Kenny jwe, èske Kenny fonksyone nòmalman? Bon, nan pou entènasyonal la menn, pou nan mwa k ap vini yo la, m p ap vin chita paske nou gen pou, m kwè ke lè m tounen, m tounen la, m gen pou m al jwe Orlando. Y ap tann ou New York wi la. Yeah, m pral jwe Orlando, sot Orlando m West Palm Beach, de West Palm Beach m ale Turks and Caicos ki se yon ti island epi Canada, de Canada West Palm Beach m al jwe nan DJ Fest, apre sa m al jwe pou Jackie le Voyageur ki ka fèt li, epi nan demen pou m jwe yon lòt pwogram ankò. So. Non men èske apre sa, èske Kenny pa konte vin fè yon toune an Ayiti apre? Of course, of course, bon se rèv la sa man. Ayiti, Ayiti se, Ayiti se rèv la man, Ayiti se, I mean, se sa k nan may mwen. Non men fò n lage Kenny nan festival rap kreyòl la wi granmoun. Non Kenny gen plas li. Ou konn sa menn. Kenny èske ou gon fan club ki ap jere w, k ap swiv ou? Pa vrèman, nou se staff la k ap fè tout bagay but pa vrèman, nou poko gon kòmsi yon ekip solid isit la ki pou kòmsi kenbe nou mache avè nou but m kwè m gen True Beat sèlman k ap fè tout aktivite k ap fè tout aktivite yo avè m men m konnen kòmsi m di w anpil men chay pa lou plis moun nou jwenn plis moun enpòtan nou jwenn nan ekip la se Se plis siksè so nap tann. Kenny marye, Kenny gen pitit? Non nou pa gen pitit nou pa marye men nou gen mennaj. Konbyen? Ah mande nèg la kisa la. Mande nèg la kiyès sa. Pidji, Pidji kite yo rasta pale avèk Pidji konn misye gen moun sou li. Wi men. Li ta poze kesyon kite rasta pale ak Kenny. Nou se moun nan di nèg la sa le mennaj li men se pa Non se Pidji, Pidji silvouplè. Pidji wè wè gen mikwo sa, e sa se Kenny rasta. Konbyen mennaj ou gen? On sèl mennaj. Kòman li rele? Ann salye l. Ann salye l Kenny. Se yon sèl li yo ka salye. Oh oh, pa gon sèl vre? Bonswa cheri. Kiyès sa Tchoupi? Men Kenny si gon milyon fanm pa gade la. M renmen kesyon sa. Ou salye fanm, ou salye fanm rasta la tou. Kesyon sa, kesyon sa, kesyon sa, kesyon sa m renmen l. Kesyon sa m renmen l. Kesyon sa m renmen l. Men mwen di w se kesyon sa yo m renmen se yo ki enterese m mwen menm. Se m ap pale avèk Pouchon. Pouchon, non e pa Pouchon se non. Pouchon sa se Pouchon ki fè Sumfest. Men kesyon moun ap poze la. Eske Kenny pap nan Sumfest? Ah men men yon fanatik kap poze kesyon. Eske Kenny pap nan Sumfest la? Sa yo poze Pouchon ki konn ap fè Sumfest la kesyon eske Kenny pap nan Sumfest la? Yo pa gen moun ki tcheko pou sa. Bon, poko gen, poko gen, poko gen kontak ki fèt. Men m te gen, m gen de twa moun k ap panse pou mwen ki di m ke yo Kenny ou ta sipoze nan Sumfest la. N ap tou salye Tony Mix sou track sa a. Nou pa bay love non? Tony Mix. Se sponsor. Se sponsor, nou pa bay love non? N ap salye Medjy Enposib sou track la. So, de mesye sa yo di Kenny fò n fè yon jan ane sa a pou n fè w pase. Non men èske aktyèlman la Ayiti depi yon moun bezwen Kenny se True Beat pou kontakte? True Beat, yeah. Men sa vle di peye, m peye True Beat tou? Non, ou pa oblije, non. Mesye Tchoubit, Tchoubit dwe m wi mesye. Kounya la Tchoubit, kounya la, kounya la mesye Tchoubit konnen kè kap fè li la wi. Non, sa e frè m wi, sa e frè m. Non, sa e prezidan kounya la, prezidan fèk bay Tchoubit yon machin. Yo di non, yo di prezidan bay Tchoubit yon lokasyon la pou 6, 7 an, bon m di w. E vre Tchoubit. Fè l yon ti. Pou yon pakèt lòt moun m pa konn sa Tchoubit reprezante men Tchoubit reprezante yon gwo bagay. Ou wè sa mizè mouche se pa sa mezanmi. Misye bò fanm, misye bò fanm. Gade misye, gade Kenny, Kenny, èske w pa wè ki mizè Mechans-T pase a misye? E misye ki te prezante Mechans-T a Alicia wi. Demanti l non. Pou la ti malè wap ye koupe ponyèt li. Tu, tu, e ou gen tatwaj Kenny? Non, non, non. Ou pa gen ide fè tatwaj? Non, pa nou pa gen konsa. Non, Kenny ou pa gen koulè pou li tou. Ou pa gen koulè pou li tou. Ou konprann? Map gade zo figi Mechans-T, gade eta ti nèg la pa gen chans non. Sa k pase la? Sa k rive la? Fanm nan kite li piti. Kisa? Aisha mwen se kite. M te wè sa. Se ofisyèl, se ofisyèl. E yo kite, yo kite. Gade, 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 mesye. E vre! Mechans-T se dan rete. M wè ti dat, oh! Men m wè, m wè, m al nou ti fèt ki gen bagay pisin. M ap pase, m wè, m wè, m di, m konn wè ti dam sa. Epi lè m gade lè m wè gon ti nèg ki di konsa, ah granmoun moun nan ap menm pale a Mechans-T, Mechans-T pa la, m pa konn kote Mechans-T te ye, m te wè madan Mechans-T, m wè sa wi, li kite li. Woy, misye pa bon menm, menm dlo frèt pa bon. Men pa vre, misye pa gen pwoblèm monchè. Woy! Oh! Antouka moun yo ap fè rimè kouri Tchoubit èske se vre? Epa, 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 epa ti pitit Mechans-T fè foto avèl, li videyo, ti bagay. Non men li tatouwe non Mechans-T nan rèl do l, Mechans-T make non l nan ponyèt li. E men daprè jan bagay la di, kòman li rele? Daprè Alisha Morancy, daprè jan bagay la. Pou misye se retire Lisha a. Kenny e konsa emisyon fèt, li fè ti zen pou l fè al anba, a tou kòmanse, pou l fè al anba, ou wè ki jan li ye. Jan yo di bagay la, yo di se misye reziye l avè l a tout tatouaj e Medjy enposib. Ki genlè? Ki genlè pran fanm nan? Medjy enposib ki pran fanm nan. Medjy ki sanble pran fanm nan. Medjy pran fanm nan nan men. Medjy. Monchè, Medjy a enposib mesye. Medjy a enposib. E Medjy pran l nan men Mechans-T. Medjy bon jijman priye tande. Non men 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 Kenny. Mesye, rap kreyòl la se pou l goumen, machin li kraze. L achte yon lòt machin menm. Machin misye te boule. Boule, l achte yon lòt machin ankò. Men kounya la. Ale, lapolis dèyè l, li nan mawon. Jij de pè kouri dèyè Mechans-T. Li pa gen chans. Men mesye, men men men. Banm mande Kenny yon bagay. Medjy a enposib wi mesye. Gon bagay m vle mande Kenny. Kenny èske sa konn rive w pou kriye pou fanm deja menn? Tout tan monchè. Aah gade. M fè sikre m tou. Èske sa k rive, èske w te wè video Fatal la? Non a men men. Video Fatal la. Yeah yeah m te wè l. Sa yon djè djè. Èske w ok. Se vre Fatal te gen kamera sou li. M pa t jije misye. Non non men tout nèg la kriye pou fanm la. Non èske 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 w konn rive nan nivo sa? Kriye nòmal. Kriye m fè fè nwit ap kriye je m wouj. Epi non bay lari m. Yeah tout bagay nèt. Non men ou kriye ou kriye pou blofe fi a oubyen se just pou santiman? Bon kriye monchè bon kriye bon kòmsi m renmen moun nan m kriye. Èske èske moun sa nan vi w toujou? Wi. Yeah, m kriye bon nou konn kriye ansanm, okontrè nou kriye ansanm. Wap bal pwoblèm. Yeah. Si m te si m te konnen di tout bagay yo so. Yeah. Yo. Men, Kenny, Kenny ki mizik ou fè ki son istwa vrè deja menm? Si m te konnen. Si m te konnen. Sa mizik sa, istwa vrè menm? Yeah, yeah, sa e, sa e, sa e, bagay m pase, yeah. O fi a kite w vre? Non men, e, non, misye tap fè fi a soufri, misye tap fè fi a soufri men. Nou pa nou tounen. Ah e bon pou ou. Donk sa vle di, sa, sa se moun ki nan vi w la. Yeah. Men kounya la, èske w te di w ap fè yon mizik pou li, Non, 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 ou just tande l? Se aprè nou vin, se aprè nou fin tounen l tande mizik la, m di Jerry sa ete, sa ete. Oh, sa vle di ou fè mizik la pou li pandan w kite avè l. Yeah. Èske se yon fason pou te, èske se yon fason pou te ramne manzè avè w, se yon fason pou te jije ke, pou te montre moun nan ke ou regrèt sa ki fèt yo? Yeah, konsyans mwen repwoche m, yeah. E ti dam ki nan video a avèw li ye avèk tchoubi tchoubi mechanste. Li pa li pa li pa pyès pèsòn. Son mannequin. Mwen ti mannequin sa ye. Non dèfwa mechanste konn fè pòno avè yo wi. Non mechanste kwaze e misye fè kwa sou fanm wi. Pase tchoubi. Li di l pa gen chans a bagay sa. Non tchoubi janm wè bagay la ap dewoule la tchoubi a Kenny genlè e legliz se bagay legliz yo jere sèlman. Pase pa gen anyen yo di Kenny la ni tchoubi menm bese tèt li lap souke l Kenny genlè e legliz sèlman. Pase kalite bèl mannequin sa Kenny pa gen anyen menm. Non. Ah men mesye fò moun vin nan video wi mesye. Lè yo fini pou n al avè yo men tchoubi tou konnen. Kenny, ou te konn chante legliz menn? Non. Ou pa konn chante legliz? Non, non. Men apati de kòman ou kòmanse menn? Bon, m kòmanse a lèd de e rap m te konn rap. M pa konn si nou gen youtube la nou ka wè m k ap rap, nou ka jwenn mwen k ap rap tou. Oh èske m ap jwenn Kenny la sou youtube la? Ban m verifye rapid. Se pa sa, se yon beat pou bay Kenny pou. Non, m pa konn freestyle non, m pa konn freestyle. Non. Si mesye freestyle yo, anpil love pou nou, men m pa konn freestyle. Wi, yo la, yo va vin freestyle talè. Nou gen.